Mwen salye nou tout. E mwen swete nou tout anfòm. E mwen fè yon ti pase sou rezo aprè midi a, se jis pou m fè yon ti pale de sa k ap pase Ayiti an, paske e nou se Ayisyen, depi bagay ap mal pase, fòk nou fè yon ti pase pou nou eksprime nou, epi pou nou di, esplike dezakò nou e akò nou tou, paske pa tout sa k ap pase yo ki pa bon, gen sa ki bon. Tankou jodi a, mwen felisite pèp ayisyen an, menm si pa yon gran foul jan nou tout te swete l la, men kanmenm ki wè l nesesè jodi a pou yo pran lari. M felisite chofè moto Dèlma 19 yo, Dèlma 32. Mesye yo pa fè twòp dezòd paske nou pa gen twòp bagay pou nou pèdi. E nou pa gen twòp kòmsi bagay ki fèt deja nan peyi a pou n ap kraze ti sa nou genyen. M felisite nou. E m felisite lapolis lan tou jodi an kòmsi ki gon ti jan li fonksyone a nèg yo, li wè sa nèg y ap chèche a, li pou nou tout. Donk, yo pa kolabore a nèg yo, men yo gon jan yo fè l e ke yo pa t konn fè avan. Bon, se a felisite kanmenm. Paske nou rive nan yon moman la, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike pou nou wè kote yon nèg nou pa vote, nou pa ba l pouvwa, epi nèg sa se li menm k ap deside nan non nou. Alò yon nèg nou te bay pouvwa ki te mete yon 3 dola, nèg sa sa l te fè? Li te, nèg sa nou te ba li pouvwa, li te mete 30 goud oubyen 35 goud sou gaz la, nou wè ki sa k te rive. Alò jodi an, gade yon nèg, nou pa ba li pouvwa, li pran pouvwa l an gwo ponyèt, yo fin fè sa yo fè a, men jodi an, bagay la vin pi rèd. Donk, mwen swete tout Ayisyen met tèt nou ansanm pou nou wè ki sa n ka fè. Paske peyi a pa ka fini nèt, li pa ka fin kraze, fò nou tout met tèt nou ansanm pou nou wè ki sa n ka fè. Donk, se enpòtan kanmenm. Men ou konnen mwen menm enkyetid mwen nan sa, se paske jodi an, pandan pèp la pran lari an, y ap ay foule beton an, se lè Ariel Henry reyini avèk yon seri de nèg ki di l ap lanse apèl dòf. L ap lanse apèl dòf pou menm bagay gaz sa. Retire l nan men yon gwoup moun, mete l nan men yon lòt gwoup, epi pi devan, bagay la pral menm jan ke jan l te ye. Mwen menm konsèy mwen, poukisa Leta pa tou pran okazyon sa, kòm ou gentan moute gaz la, ou moute l nèt, lè sa tout moun t ap plizoumwen dakò avè w. Nou gen ministè travo piblik ki la, nou gen lame a ki la, se de nèg kòmsi ki ka travay, ki gen anpe enjenyè ladan yo. Menm jan Jovenel te pran nèg yo te fè nèg y ap travay la. Poukisa nou pa al pran nèg sa yo, n ale nan Senlwi di Nò dèyè a ki se yon pwent peyi, nou fè yon sitèn gaz la ki ka kenbe yon kantite gaz, kòm Okap genyen l deja, n ale nan Grandans nou fè l menm jan, oubyen nan Sidès nou fè l menm jan. Lè sa, lè Pòtoprens gon pwoblèm, peyi ap ka fonksyone. Lè w fin kite solèy, Site Solèy, tout moun ap ka pran gaz nan Nòdwès pou yon lòt kote. Moun ki nan Sid yo, y ap ka pran gaz. E moun Kafou yo ap ka al pran gaz lòt kote, moun lòt kote ap ka pran gaz lòt. Lè sa, n ap plizoumwen rale yon souf. Lè sa, nèg Pòtoprens yo p ap gen enterè pou yo peye, pou yo bloke sa. Paske yo bloke l, se paske yo konnen se sèl Pòtoprens ki gen ti aksè a li. Yo moute l lè yo vle, yo desann li lè yo vle. Donk, y ap fè nou, y ap fè nou mache. Ok. Mwen menm, sa m ka di nan tou sa, e gaz la se te pou moute, nèg yo moute l nèt, menm si n ap fè tout sa n ap fè la, m pa ta swete nou kraze brize, paske nou pa gen twòp bagay twòp. Epi ti sa k genyen yo, nou pa ka kraze yo ankò, paske se anplwa nou bezwen, se enfrastrikti nou bezwen, se tout bagay nou bezwen. Donk, nou pa sipoze kòmsi gen de bagay epi pou n ap antre ladan yo. Donk, mwen menm konsèy mwen, se pa kraze, pa boule, men mobilize, fè nèg yo tande vwa nou. Mwen menm sa m plis, lè yon peyi gen jistis ladan l tankou Etazini, mwen menm lè n a gon peyi tankou, yon peyi tankou Etazini, franchman, n ap ka plizoumwen rale yon souf. Paske mwen ap sonje an mwa de janvye, m kwè, sa k te pase Kapitòl kote moun yo te antre al fè yon seri de bagay, kraze kay, lè sa te gen de moun ki mouri nan palman an. Ebyen, jiska prezan la Donald Trump ap bay de presyon a de jij, kòm misye te mete de twa jij konsèvatè oubyen konsa nan Kou Siprèm Etazini an. Epi jodi an la, misye ap bay presyon, petèt, pou bagay la pa sòti. Men kòm pouvwa yo endepandan, epi jij kou dapèl yo, nèg yo sòti yon òdonans jodi an, ki di misye pa gen dwa ap enfliyanse pouvwa, paske Etazini gen 3 pouvwa, tout pouvwa yo endepandan, e misye pa prezidan ankò, gen de bagay li pa ka fè. E misye pa ka pase lòd tou pou yo pa travay sou dosye l la. Donk mwen panse nan semèn k ap vini la, yo bay m kwè 14 oubyen 15 jou pou yo pote dosye yo ale nan kou siprèm. Epi pou nèg yo jwenn yon bagay. Si misye koupab, se pa si l koupab kòm tout moun wè l li koupab deja. Donk, epi lajistis la triyonfe. Se sa nou bezwen. Nou poko ka jwenn Ayiti. Pase men kote nou gon prezidan k mouri la, y ap pase nou anba pye, epi lakay pa yo, 2 grenn moun ki mouri oubyen yon grenn moun ki mouri, yo bezwen jwenn jistis pou li. Alò prezidan pa nou, nou vote 500 mil moun vote l, jodi a nou kite yo vin pase l anba pye la, yo gaspiye l, gade jodi a. Jiskaprezan, anyen pa ka di. E mwen menm, m swete nou tout Ayisyen ki te la 2017, 2018 yo, sa k t ap goumen, sa k pa t ap goumen, ti gwoup politisyen ki te manipile nou yo, bon nou wè sa ap fè jodi a. Epi nou menm pèp la nou toujou nan lari, nou pa jwenn anyen. E nèg yo kounye a se yo k ap planifye peyi. Se sa k pi di an wi. Nèg la te kanpe l te di w barikad se avni w, kanpe dèyè barikad ou. Yon pakèt nan nou mouri, se menm ti pèp la, jodi a se yo k ap planifye peyi. Nan planifikasyon, mwen se sa k ban m plis pwoblèm nan bagay sa. Antouka, e m pa konnen men, m pa konnen franchman, bagay sa yo m ta swete Ariel Henry tande larezon. Bon, se li k la, sa n ka di. Se li k la de tout fason. Nou pa ka di, menm si n ap di tout sa pou nou di, bon se yo menm ki la, sa n ka di. Menm si n ap met tout fòs nou pou n kouri dèyè yo, men pandan se yo k la, nou oblije kolabore avè yo. Donk mwen panse nou menm Ayisyen n ap met tèt nou ansanm pou n wè kisa n ka fè paske e nou menm se de jèn gason k al lekòl tou ki konprann bagay yo yon jan, ki wè kot peyi dirije. Se pa sèl Ayiti nou viv, n ale Sendomeng, n ale lòt kote, n ale Brezil, n ale Meksik, n ale Chili, nan lòt peyi kòmsi ti peyi sa yo nou fè yo, nou wè kote y ap dirije peyi. Donk nou pa ka dakò kòmsi pou de nèg soti kote yo soti, voye tout pitit yo aletranje, madanm yo aletranje, epi yo gon djòb yo fè Ayiti chak semèn yo vwayaje al pote milyon ale. Epi lè y ap pale peyi nou an se peyi ki pi pòv. Pa gen lajan. Alò chak vandredi nèg la fè yon ti malèt lajan, li pran avyon avè l, yo di nèg sa se diplomat yo ye, yo pa ka tcheke yo, epi y ale y al pote ale. Y ap peye gwo lekòl epi ti pitit nou pa ka al lekòl. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Donk mwen menm mwen p ap preche vyolans, men nou menm Ayisyen fò n met tèt nou ansanm pou n konnen nèg sa yo, pou n mete yo an difikilte pou yo viv e pou yo pa ka travay tou nan peyi a. Ou konprann? Pou yo pa gen dwa travay nan peyi a. Paske si n se Ayisyen konsekan ki renmen peyi nou, pitit nou al lekòl nan peyi etranje, alò menn gen plizyè katye la, moun yo pa ka viv, timoun yo pa ka al lekòl, alò pa nou yo ap lekòl, yo lekòl Etazini, Kanada, an Swis, Sendomeng, tout peyi, paske peyi sa gon stabilite, timoun yo ka al lekòl. Alò pa nou an pa kapab. Alò nan 10, 15 an ankò, pitit pa yo a ki fin lekòl lòt kote a, pandan yo granmoun sou baton, menm jan ak Rosemond Padel ki gen 80 konbyen tan, ki se minis kounye a, ki pa ka menm kanpe a. Alò, lè yo kòmanse granmoun konsa sou baton, yo pa kapab ankò, kounye a pitit yo a pral sòti kote l sòti a, menm ti pa nou an k pa t ka al lekòl ki te la, kòm pa yo a gen doktora, yo vin revòlè ankò. Epi pitit yo ap vin fè menm bagay la ankò, kounye a pitit pitit nou p ap janm ka jwenn yon souf. Enben, sa pou n fè? Mwen menm se ti konsèy pa mwen. Mwen menm n ap met tout pwa nou nan balans lan. Kounye a gen kòman pou nou tout mobilize nou. Nou pa bezwen radyo, nou pa bezwen lòt kote, nou gen YouTube, nou gen Facebook. Sa pou n pase a, n ap pase l sou YouTube, n ap pase l sou Facebook, n ap pase l sou WhatsApp. Jou pou n pran mobilizasyon, pou n fè sa pou n fè a, pou n fè l definitivman, pou n konnen nou fini ak peyi sa. M swete nou pase yon bòn apremidi epi n a ban m ti love la. De tout fason, paske pou l rive kote pou l rive a, fò nou ban m ti love la, ti grenn abòne a pou nou bay li, ou konprann? Se pa paske se li n ap chèche, men kanmenm pou l rive nan zòrèy plis moun, fòk nou jwenn li. Donk, m swete nou bon konba. Lè m di nou bon konba, e pa paske nou ladan l, pa ladan l tou non. Bon konba pou nou tout. E.